Pa rele patnè m nan la wi. Bon, m espere m jwenn misye wi men. Se m gen bagay enpòtan pou m pale a misye. Yo brother, sa k ap fèt menn? A depi maten m ap rele w men m pa ka jwenn ou sou telefòn, sa k pase menn? Enhen. Oh, ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Apre sa menn, fòk nou wè menn pou n ka pale wi papa. Paske gen bagay m bezwen pale ansanm avèk ou, nou p ap ka pale li nan telefòn menn. Ki kote? Ah, ou ka chwazi nenpòt kote, monchè. Ou ka vin lakay mwen tou. Enben, pa gen pwoblèm non menn. W ap vin lakay mwen pito? Alèz. Pa gen pwoblèm brother. Ok. Alright. Ok. Ey, solèy la cho, kòman m ap ka rive lòt bò a la? Bon, mwen tann mwen. Depi maten m ap mache chèche m pa janm ka wè l. Sa m ta fè la? E m pa gen telefòn nan men m dayè. M jwenn misye a la menn, li byen bon paske m gen bagay enpòtan pou m regle a misye la menn. M regle l menn. Misye tcheke m bagay li yo. Bon, an pasan, e pa m leve depi m maten, m pa wè madanm mwen, m pa wè kouzin madanm mwen nan kay la. Sa k ap pase konsa? Kèt! Gen bagay fò m konnen. Gen bagay, gen eksplikasyon lè manzè vini fòk li ban m. Paske depi m maten mwen k leve m pran dlo m benyen, mwen k fè manje m manje, men kounye a m chita, m pa ka wè madanm mwen bò kote m. Li pa di m ki kote l ale. Ah, gen bagay m p ap aksepte yo non. Franchman m p ap aksepte yo non. Coucou! Bonswa cheri. Bonswa. Kòman w ye? Ou anfòm? Sanble w gen yon ti pwoblèm. M pa gen anyen non, kote moun te ye m pa wè. Waw! Cheri, ban m di w, sanble se sove w sove. M pa kwè sa, m pa kwè yon moun tankou w ta sove sou latè. Sove? M pa konprann. Non, sa ka rive se anlè a, ou se Bondye k ap dòmi, epi w sove vin sou tè a. Ou fè m ri. Ki jan w fè bèl konsa? An pasan, fò m di w sa, non pa fòseman enpòtan. M se Vilène. Vilène? Ok, Vilène. Vilène, ou konnen, èske ou konnen m fyè de ou? Fèt ke ou pale kreyòl, ou se yon Ayisyèn. E se pou la premyè fwa, m p ap ba w manti, se pou la premyè fwa m kwaze yon moun tankou w. Pa bay tèt ou mal. Non, serye. Ou wè pandan m ap vin la, pandan m ap vin la, mwen menm, m ap imajine nan tèt mwen, èske vrèman se yon Ayisyèn li ye? Alò, mwen, m pa konn pale anglè, men nenpòt fason m te ye, m t ap fè yon jan m pale avè w kanmenm, paske yon moun tankou w, se yon moun, yon moun ta sipoze onore. Poukisa le pli souvan depi nou wè yon Ayisyèn, nou wouj, nou jan, nou toujou ap jete peyi nou an, ap di li pa Ayisyèn nan? Non, cheri, ban m di w, se pa jete nou jete peyi nou, men, ou konnen, Ayisyèn nan, li gon koulè l ye, ou konprann sa m di w? Ayisyèn nan gon koulè l ye, sa vle di, lè n kwaze ak de jan moun sa yo, fason, imajine w si m ap poste m yon fason la, mwen se bon fransèz. Cheri, ban m di w, kisa pou m fè? M ta renmen zanmi w. Di m kisa pou m fè. Di m pa ki fòmil pou m pase. Konsa menm. Di m pa ki fòmil pou m pase, m ta renmen zanmi w. Ou ta renmen zanmi m? Vwala. Di m pa ki fòmil pou m pase. Poutan m pa renmen fè zanmi. Oh, poukisa cheri? Èske se koulè m ou pa renmen? M pa gen kontwòl manzè, lè l vini fò l ban m eksplikasyon. Ou ta di ke se kouzin nan ki pran manzè k ap fè lari ansanm avèk li? M pa ta ka kwè yon bagay konsa. Bon, jiskaprezan, e m sou dout. Gen bagay fòk m konnen. Paske gason kay la m ye, gen bagay fòk m konnen. Paske manzè vini la, se on mwa l vin fè nan kay la la, m wè l pati pou 2 mwa, gen eksplikasyon lè madanm mwen vini fòk li ban mwen. Paske si l soti pou l gate madanm mwen ban mwen, li k ap kite kay la. Paske gen bagay, gen bagay m p ap janm aksepte. Paske manzè m ap tann vini la, mwen pou m pete lobo ansanm avèk li. Gen bagay m p ap janm pran nan men l. Pou m konnen se pa mwen k gason kay sa. Paske ou imajine w, manman fanm nan sou kont mwen, papa fanm nan sou kont mwen, fanm nan sou kont mwen, menm kouzin li sou kont mwen. Oh! Sa bagay sa ye? Gen bagay m p ap janm aksepte nan men manzè monchè. la fache avè m non. M pa konsa, m pa moun konsa non. Oh cheri, ou anfòm? Nou la, nou la, nou la. Anpasan, ban m pale non. Ey, kouzin, ou te mennen l ale, epa w tounen avèk li ankò. Oh kouzin, sa w ap di konsa la menm? Konnen m moun konsa? Ah, m pa nan bagay sa ansanm avèk nou. Paske depi m maten ou pran madanm mwen, ou sòti ansanm avèk li, Men ou pa gen pwoblèm ak madanm mwen. Ki kote nou te ale? Men cheri, ou ta mande nou eksplikasyon avan konsa w annik pran li. M pa bezwen eksplikasyon nan men w. Depi m maten ou pran madanm mwen ou pati ansanm avèk li, men kounye a m leve maten an, m pa jwenn ti espageti, m pa jwenn ti dlo pou m benyen, se mwen ki fè tout bagay sa yo nèt. Kounye a la, ou vle ke m aksepte yon bagay konsa anndan kay la? Ok kouzin, sa pa p rive ankò. Se te padone nou. Ebyen ok, ou mèt antre kouzin, e m bezwen madanm mwen la, m ka fè yon ti pale ansanm avèl. Ok, pa gen pwoblèm. M ap vini wi kouzin. Dakò. Kòmanse prepare manje. Ok. Dakò. Ou fè m wont konsa menm? Non cheri, tande, tande. Gen bagay m pa ka konprann nan kay la. Gen eksplikasyon fòk ou pote pou mwen la, pandan m chita ansanm avèk ou la. Cheri, si w pa renmen koulè m, di m sa. Apre 3 jou, m panse, si w wè m ankò, fò m koule avè w. Apre 3 jou, kisa w pral fè? Oh, men cheri, si toutfwa se pa mwayen sa pou m pase pou m genyen w, m oblije fè l. Kounye a la, sa w vle di? Ou vle di se nou konn M pa di sa, cheri. Sa ka rive w pa renmen moun nwa. Gen moun ki pa renmen moun nwa. Ou konprann? Men si se pa kombinezon ou vle m pase, m ap pase. E pa gen mwayen ou ta di m pase, m p ap pase. M pa jije w pou koulè w. Mwen jis pa renmen zanmi. M pa renmen fè zanmi. Ok, pa gen pwoblèm. Antouka, m p ap, chwa ou fè a, m p ap di w non. Men, èske m ka genyen nimewo w, silvouplè? Sa ap vrèman enpòtan. Sa pou fè? An pasan, an sot rete. Ou kwè sa? Ok, mèsi. Nimewo telefòn nan ap itil mwen, ou konprann, lè m bezwen pale avè w. Lè m bezwen di w, ki bagay m ta renmen di w? Epi petèt m ka byen pa ka wè w, epi m ka toujou di l. Cheri, se nan bank lan m te ale, epi w konnen lè w al nan bank valè moun ki genyen, e pa de moun ki nan bank lan non, e pa de kanpe m kanpe. Cheri, mwen m pa nan koze bank ansanm avèk ou la. M pa nan koze bank ansanm avèk ou la. Premyèman, ou te konn met ti dlo la pou mwen, m pa jwenn li. Ou te konn fè ti espageti pou mwen, avan m leve pou m jwenn li, m pa jwenn li. Se mwen ki t al bò kwizin nan e mwen ki fè tout bagay sa yo nèt. Kòman ou ta vle pou m ta dakò yon bagay konsa? Yon jou m annik leve m soti, depi kilè w konnen m te renmen soti cheri? Talè, talè. Ann trete yon lòt dosye cheri. Tankou kouzin ou an menm, ban m eksplikasyon de li. Ou imajine w, kouzin ou an te vin la pou l te fè yon mwa, men l pati sou 2 mwa, ti pwovizyon n te gen nan kay la, men pwovizyon an kòmanse fini, se ke w kapab konstate, men twalèt mwen, sa kòmanse plen, e kouzin ou an li manje anpil. Mwen, bagay sa, mwen m p ap ka sipòte l nan kay la non. Ke w mennen l ale kote w te pran l nan, oubyen ou kite kay la. Paske ou imajine w, manman w sou kont mwen, papa w sou kont mwen, e ou menm ou sou kont mwen cheri. Men cheri, poukò m te pale de sa avè w deja? M te di w li p ap fè anpil tan la, cheri. Si e lòt semèn li prale, cheri. Cheri, mwen m pa nan bagay pale la non, paske se yon mwa l te vin fè, men nou pati pou 2 mwa, men w konnen mwen menm ki nèg m ye, mwen m pale fò, e kagouyay m ye, talè la m ka kòmanse fè zen avèk ou la, pou vwazinaj vin mande kisa nou gen. Mwen m pa nan bagay sa non. M pa nan bagay sa ansanm avèk ou. M di w m ap pale avè l cheri, si se lòt semèn li prale, pou m mennen l ale. Bout semèn sa m ba w avèk kouzin ou an nan kay la. Paske depi w wè ou pa mennen l ale, paske ti pwovizyon m fè a la, yo prèske fini, e m poko wè kòb la pou m ranplase yo. Depi w pa mennen l ale, m ap fè boun pou ou nan riyèl la la talè. Depi kilè w te konsa ou vin gate nan men m wi? W ap gentan konnen. W ap gentan konnen, paske mwen m gen bagay m p ap janm aksepte. Ay kouzin ou an sot on mwa l te vin fè men l pati pou 2 mwa. Li te vin ak kòb? Li te vin ak kòb pou l manje? Pa bezwen di tout sa yo. Pa bezwen di tout sa yo. Te ka gen ti fanm ou tou k vin fè 2 jou la cheri. Antouka, m ap deplase la, al jwenn kouzin ou an pou pale ansanm avèk li, paske gen bagay m p ap janm aksepte nan kay la. Ya cheri, silvouplè fè sa pou mwen. E sa vrèman enpòtan. Kounya la, kote w prale avèk sa? Ou pa di se mwen te vini? Oh cheri, pa fè sa. On nèg tankou m pa ka pa debyen cheri. Ou konprann? Men l pou ou, Violène. Violène, mèsi. Trè byen. Mèsi anpil. E, Violène, m ap, avan m ale, m ap di w ke kenbe konsa jan w ye a. E, paske moun tankou w yo pa fasil. Moun tankou w yo pa fasil. Paske pou w jwenn yon grenn moun tankou w, m p ap ba w manti. Gen anpil bagay, gen anpil, anpil, anpil reyon pou pase. Jounen jodi a, si m kenbe sou grenn sa a, fòk m felisite w dabò. Dakò? Violène, m swete. M ap rele w, m swete w ban m bon jan, paske m pa ta renmen ou repouse mwen. Sa pral depan de nan lè w ap rele m nan. Ban m orè a. M pa vle moun rele m aswè. Oh, cheri, m panse se sware ki ka pi bon pou nou. Te ka gen ti bagay nou te ka di, te gen ti foto nou te ka pataje. Mennaj ou bezwen mwen? Antouka cheri, pa gen pwoblèm. Kòm m prese la, m gen yon kote m prale, m swete m ap rele w, n ap pale. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Dakò? Depi sizè wi m grangou wi. Bèl dizè la wi, tonnè kraze m poko jwenn anyen non. Bagay yo di, bagay yo rèd, tonnè kraze m. Grangou sa son grangou klowòks. Grangou a sakaje tout vant mwen, menm zo nan kòt mwen souke wi. Machann pate a m ta tcheke m dwe l. Avan yè m manje, m manje 60, 75 marinad nan men l. M pa ka tcheke ankò. Wa byen fè stil non, gad figi w non, ou mèt ale. Byen jwenn byen kontre. Men ou pa wont, limenna w ye, w ap bwote nan inè di maten. Vòlè w al vòlè? Ou pa ka limenna pou w ap bwote, bwote lajounen pou yo wè w. Aranje w! Konprann? Si w se yon limenna ki gen bagay serye nan men w, se mete w bwote gwo solèy, bwote nan midi. Ap vin fè tenten, vin fè makak. Ou pa ka limenna nan inè di maten, nan bouwèt tankou w ap bwote. A e wont li ye? Ou pa wont. Epi frekan pase nou pa genyen. Ou genlè konprann dola an ka fè sòs. A an dola pa fè sòs non. E tèt sal pa kimen nan chanpou. Ok? Chanpou pa janm kimen nan tèt sal. Avan ye tenten an wè mwen m konn son afè l ye. E kwa l se yo tou. Silè! Men mwen ba yo! Kòm se mwen k mèt kay mwen, m wè w ti jan lan pou fè mesaj la pase pou mwen, mwen m pral di kouzin ou pou l kite kay la. Non cheri pa fè sa cheri pa fè sa. Mwen m pa nan bay pa fè sa non, m pa nan bay pa fè sa. Èske pale avèl pa fè sa. Non mwen m on ti jan lan, m on ti jan lan. Pase mwen menm m prale, m pral fè mesaj la pase. Pase mwen menm, ou imajine w m achte 2 papay met anndan, kouzin ou an li fè ji avèk tou lè 2 papay la. Mwen menm ou bezwen fè ji pou mwen, ou pa ka jwenn papay la pou fè ji pou mwen. Gen bagay èske ou panse mwen menm m ap janm aksepte nan kay la? Hein? Tankou m di w m ap pale avè l deja baby. Mwen m pa nan bagay sa non. Talè lè m fè deblozay, talè ou gen tonton, ou gen kouzen, ou gen frè w k ap vin pale pou lè m revandike. Mwen m konn ki moun m ye, e kagouyay m ye, m ap pran nou toulède, nou tout nèt m ap kwoke nou sou katedral la. Sa sèlman m di w. Antouka cheri ou pa bezwen al pale avè l, m ap pale avè l pito ok. M la, m la. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Vye acá, señor. Señorita, señorita. Vye acá, señor. Vye acá, señor. Mwen chita isi, wi. Sa k pase menm? Kote w, sa w fè m la? Pa de pa voye m ap fè m bagay non. Oh, sa w konnen k pase? Depi lòt jou m gen yon aksyon ki rive m. Sa k pase? Ou konn ti dam nan toujou al manje lakay li a? Fèk men, bare l pou sa la non papa. Non, yon aksyon ki rive m, ou konn espageti l toujou fè? Lòt jou m ale, pa gen fouchèt lakay li. Sa k pase? Manje a menm. M met yon pantalon yè, m met yon fouchèt anndan l, lè m ale pou m tou manje. Lè m ale m bliye m gentan benyen, m retire pantalon an. Enben, m manje a men pi rèd. A monchè. Ou konnen mwen, m pase deyò la, m prale lòt bò a, m pa vle fè erè, kounye a m plwaye yon fouchèt nan men m. Langyèt. Shit man! Lè w met sa nan men w la, kounye a moun ki wè w nan lari a, y ap konn se goumèt ki nan men w. Non, sa vle di pou m pa pèdi espageti a wi. Oh, sa vle di ou p ap manje yon twazyèm fwa a men ankò? M p ap manje a men. Ay, lè m fin manje a men, rat yo ban m pwoblèm lakay la. Ou p ap lave men w. Paske wè pou sa, pou sa fin, wè fin pèdi pou sa nèt. Ey, e pa yo di m Betty bote nan dezè di maten? Ki moun konn sa? Enben, pa la gaye anba wi. Betty ap, li apèn pase la. Enteresant la, figi di a. Bèl ou bèl ou pa dous. Limenna fo limenna, limenna 2021. E bèl ou bèl ou pa dous. Li apèn pase la. L ap vin gade. Nan bourèt. L ap twazyèm. Nan bourèt ou dezè di maten wi. Ou pa pral vòlè limenna w. Si se limenna w, jan manzè frekan, jan manzè ap ouvè kò l. Ou pa ka limenna. Ou genlè poko rann lakay li. Sa pase m poko antre lakay li, sa vin ye. Gwo lè m antre anndan kay li ou menm. Sa gen. A moto wi m vire anndan. M pa frape anyen non, pa gen anyen anndan non. A moto wi m pase tout anndan kay li, m pase tout nan chanm, epi de chanm kay li genyen. Nan salon nou a moto a. Oh, ou mèt voye wòch anndan wi. Men tenten. Oh, frè. Sa k gen la? Sa k ap fèt la? Sa pa menm koze. Nou pa wè non. Ah, ou konnen. Pase vin nou vizit la. Monchè, non, ti maryaj m ta pral la menn. E vre? Ou konn bagay yo, m pase wè sè m avan. Ah, ok. Kòman se, kòman se ye? Tout bagay, tout bagay ok? Tout bagay ok, moun yo anndan. Kòman w ap pran lari la? M ap pran lari la. Ok, ok, ok. Yeah. Sa k genyen? M santi w figi w on ti jan kase, sa k pase? Non, pa gen anyen. Bon, M te gen yon bagay pou Mexico wi, an pasan. E. Fon ti avanse la, m santi m kote m ye m pran solèy. Ya, ou pa gen pwoblèm. E mwen, ou konnen ou se yon moun ke m gen anpil respè pou ou. Ok? Sa k pase? Non, se eksplike m ap eksplike w. Ann ale. Paske depi lè kouzin ou vin nan kay la la, li se plede pran madanm mwen, pati ansanm avèk li, mwen menm m pa ka gen kontwòl kay la. M pa ka gen kontwòl madanm mwen, lè pou manje fèt, manje pa ka fèt alè, lè pou m jwenn ti dlo m pou m benyen, m pa ka jwenn li. Depi lè kouzin ou vin nan kay la la, li gaye tout bagay. Ou konprann? Li mete mwen menm avèk madanm mwen dezakò. Ok. M on ti jan pale w pou mwen, pou lè m pete lobop nan kay la, pou pa di m te alèz ansanm avèk ou, m pa t di w sa. Non talè, jiska prezan la, m pa janm ko konprann sa w ap di la non, jiska prezan. Mwen m pale klè pou konprann. Kisa pou m di w ankò la pou konprann? Ban m di w ti bagay, ban m di w ti bagay. An pasan, m pa vin la pou m deranje w lakay ou, paske w lakay ou. Men yon grenn bagay m ap di w. Ti dam ki anndan an se kouzin sè m e se kouzin mwen tou. M pa wè ki rapò ki genyen a sa, si moun nan vin kay kouzin li, li pa ka rete. Men l fè twòp tan. Non, pa gen gaspiye anndan. Non, pa gen bagay sa. Li fè twòp tan. Kòman l fè twòp tan? Wi. Ki kote l ye? Pa kay kouzin li ye? Paske se depi w wè kay la pa gen pwodui la, se mwen menm ki achte mete anndan. Ou pa gen sè, ou pa gen pyès kouzin ki kay moun? Bon, ebyen, ki eksplikasyon w fè m la? Frè, ban m di w, ban m di w bagay byen. Ou wè kouzin mwen ki la, se mwen menm menm ki chwazi fè mete l la. Enben, se yon konplo. E patizan, m ap di w sa sensèman. Ou wè mwen menm, m se yon nèg ki pa jwe. Si se vès la ou wè ki sou mwen, m ka retire l. Oh, enben se yon konplo. Non. Ou wè kouzin mwen an? Pou respè m gen pou ou. Tande baz. M pòte w plent pou kouzin ou. Resaman. Kounye a se konsa w ap pale ansanm avèk mwen? Ban m di w. Ou wè kouzin mwen an la? M pa di l p ap soti anndan kay la. L ap soti lè m kapab. Kisa w di m la? Enben sa w fè. Yon bagay ki trè senp li ye. Kouzin mwen an l ap rete la. Dayè, manzè pa gen manman, li pa gen papa. Ou wè sa m di w la? Li vin kay kouzin li kite l alèz. Jan l ye a la baz. M poko janm ka eseye konprann sa w ap di a la. Epi frè m, m wè la, wè m vin la, m vin kot sè m pou m pale avè l. Si gen pou kite, frè m, ou k ap kite kay la wi frè m. Kòman mwen k ap kite kay la? Sa w pral fè? An, kay mwen di fè a, mwen k ap kite l la? Antouka, ki kote sè m ye? Yo anndan. M swete w pale, lè w ap pale, m swete w pa ranje dwèt nan figi sè m nan. Patizan. Lè boule ou pa konn kiyès ki mwen. Ou pa konn kiyès ki mwen non frè. Antouka, m swete w aranje bagay yo, tande patizan. Ok? E si w pale konsa la, li se ka dènye jou w mete pye w nan kay la. Kisa? Ou tande sa m di a? Talè, talè, bon bagay ou di la, repete sa w di a ankò. M di w konsa, li ka se dènye jou w mete pye w nan kay la, si e konsa w ap pale. Kòm ou pa konn kiyès ki mwen menm nan. Kiyès ki ou menm nan? Ou pa fè pyès jounal. Bon e mwen k ap gade nou anndan m tande. W ap gade nou? M ap gade nou anndan. Ebyen pa gen pwoblèm, tande patizan. Kite, kite madanm mwen pa bouyi la non p ap manje. Ok. Ebyen, wè la, manje m pral manje la. Vin swiv mwen pou m pral manje. Manje w pral manje? Vin swiv mwen. Bondye pa gen anyen anndan. M ap fè yon semèn m pa achte pwovizyon met anndan. M ap konn sa n ap manje, bann sangwen. Pa gon gode tonbe? Pa gon gode tonbe. Ou mèt voye 4 wòch, pa gon gode tonbe non. Men tenten. Enben, on kapèt sèlman nan? On kapèt a 2 bokit dlo. Ou fè sa wi. Kòman m fè sa? Alè pou moun ta limena, pou li ap viv nan 2 chanm kay, se on kapèt a on bokit dlo. A kisa l manje? A kisa l pipi? Li pa gen vaz? Leve l leve chak swa, li leve deyò. Alò kounye a moun nan redi anfème 2 chanm kay. Si l ka anfème chanm kay la, li ka anfème yon sèl chanm kay li pran kòb la l achte lòt bagay avè l. Bon, w gate wi. Mwen gate a. Lè m te kwaze ak dam nan nan dezè di maten, t ap bwote nan bouwèt la, m te wè l gen bokit twalèt, m te wè l gen 3 asyèt, m te wè l gen 2 gode jelatin. E pa beti. M te wè l gen yon bout kapèt ki fè an tè. Wi, li gen kapèt la, li gen kapèt la. Li gen kapèt la. M te wè dam nan, m kwè m pa t wè l ansanm avèk yon kèt, m pa raple m. Ebyen, li gen yon bagay la, yon kare takèt. Ann kite bagay sa, sa pa enpòtan. Silè, sa w ka ban m la, pa sou anyen non, depi maten m leve la, m fè fè mwen, fè mwen anmè tankou fyèl wi. Wè si m rive nan yon lè la, fyèl mwen ap pete wi. Bon, sa w ka fè pou mwen la? Talè, m sispèk ou pa pran sant. Mwen menm sant sa m pran m pa fin renmen l, may moulen l ye, m pa renmen l non. Tann, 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 tann. Ale, ale. Fò m met tout nou anlè. W ap pran non? Sè, sè. Oh, kote m prale wi? Vini, vini, vini. Non, fò n pale. M sispèk, m sispèk manman m pa t janm nan eta w, paske m pa konprann sa k ap fèt la. Se la m pa konprann. Chita, chita. Sè, e pa, kisa w gen avèk mari w la? M pa twò gen anyen avè l non, sof ke talè a m te soti avèk kouzin mwen an epi li te fè yon ti fache l panse lòt kote m te pase. Sè, ban m di w yon bagay. Ta sanble mari w la pa konn kiyès ki non. Ki jan m ye, kòman m rele. Ban m di w bagay. M ap vin la, m konsa, m wè m konsa misye, m wè misye ap di yon bagay, de bagay. Sanble misye gen aspè pou l ba w kou. Non, m pa kwè sa non, paske depi lontan m te toujou gen respè pou mwen. Mete m alèz, si misye ba w kou, di l ba w kou. Non, li pa konn ban m kou non, li pa konn fè sa non. Sè, mwen m pa janm nan eta w non. Kòman, l t al nan poze w kesyon? Nan kisa nou te ye la? Imajine w, misye di m l ap mete kouzin nan deyò. Kisa w di nan bagay sa ou menm? Men m te di m ap pale avè l, paske kouzin mwen te di se yon mwa li vin fè, mwen m te di m ap pale avè l piske mwa a rive, pou m wè si l ka ale. Ki bagay mwa sa w ap pale a la sè? Se fanm ki non w wi. Wi m konnen fanm ki non m, men se yon mwa l te vin fè. Non, pa gen bagay sa, pa gen bagay sa cheri, ban m di w. Kouzin mwen se mwen menm ki responsab li. Se mwen menm ki fè tout bagay pou li. Moman la bagay yo pa pwopis pou mwen. M pa gen yon goud nan dèyè mwen. La l ap rete. E m ap di w sa. Pase l atè, pase l atè, pase l atè. Isi l ye wi. Ya m konsa tou fre. Isi l ye wi. Sa son may moulen. Kè m pa bay may moulen. Sa son may moulen wan sò. Isi l ye wi. Ou wè eta li? La gon sant legim berejèn ki tou fre avèk on ti bèf. Sa fè. Men, moun sa yo, yo pa manje a moun non. Men, menm si yo pa manje a moun asosi, n ap sòt yo. Depi on nèg parèt ou pran dlo pou yo la, y ap jere w wi. Men lapli tonbe yè wi. Woy! Yè lapli tonbe wi. Pran dlo pou moun nan, lè moun nan pa gen dlo wi. Yè lapli a fè 3 zè l t ap tonbe wi. Ha! He! He! Fyèl mwen ap pete jodi a, tounen kraze m ap mouri vre. N ap bale, n ap bale pou yo. Bale. Moun bale. Ou wè moun sa yo ki fè lakay yo? An granm maten yo bale vre. Moun sa depi jou, depi 5 è di maten moun sa bale wi. M fè ki taktik m ta manje berejèn nan non. Si lè, pa nan pile de moun ki fè. Si lè m pran lari. Jodi a, m pa ka rele asosye pou pran gwo aksyon an. Pou m pa manje. Men sa k pase? M gon lòt plan. M gon lòt plan. Ebyen nou pral manje la. Se yon bagay ki trè senp li ye. Kouzin mwen la l ap rete. La l ap rete mezanmi jan mari m dwòl sa. M pa di l p ap soti. Ban m di w yon bagay. Epi tou, la femme d'abord. Nan ki zo w mete m la? M pral di w yon grenn bagay. Wè sa m ap di w la, mete l nan tèt ou. Kouzin mwen gen pou l soti lè m vin chèche l. Paske se mwen menm ki gen lòt kote m al mete l. Men toutotan m pako vin chèche l, l ap ret la. E enbesil ou a, pale avè l. Bon, nan ki zo w mete m la? Pale avè l. Jan nèg sa dwòl sa, nan moman la, nèg sa Cheri, ban m di w bagay, ban m di w bagay. M pral ale sè, m p ap ret anpil. M ap di w yon grenn bagay. Wè lè w fanm, ou ka pran valè moun ou vle met lakay ou, paske se ou k fi a. Se ou k fi a. Wè mwen, wè kay sa la, m gen dwa, non, wè kay sa la m gen dwa ladan l, paske se sè m ki la. Men fò w konnen se li k ap travay la, mwen m p ap travay. Travay, se dwa l pou m travay wi. Atò m ta gen sè sa pou m lage l nan men yon fanm, nan men yon nèg ki p ap travay? Fò l travay wi. Antouka sè, m ap di w sa, m ap di w sa. Li tèlman egzajere mwen. Pa gen bagay sa, m sanble w pè l. M pa di m pè l, men fò m gen respè pou li tou, lè l pale avè m fòk mwen tande l. Antouka sè, sa m ap di w, aranje bagay yo. Kouzin mwen, si l pa gen kote pou l dòmi, si w pa ko bay kouzin mwen kabann, aranje w, met kabann anndan pou l dòmi. Wè, m pako wè kouzin mwen la, m prese, m p ap rete. Anben fò w pase la souvan paske m p ap dakò. Cheri, M p ap dakò l fè m leve men sou mwen non paske l pa t konn abitye leve men sou mwen men nan moman la m wè jan l egzajere a la. M leve sou ou, m poko mouri cheri. Ou te boule m, m poko mouri. Di sa sensèman. Antouka. M se tou aranje bagay yo. Bay kouzin mwen kote pou l dòmi. Bay bagay pou l manje tande. Mwen m fin pale avè w. Mwen panse sou sa w di a men mwen. Mwen pral lanse avèk mari m la. Ou konn sa k pase bòs mwen? M pral endispoze devan yon machann manje kwit. M pa menm konnen. Pase plen machann manje kwit anba a. M pral endispoze devan yon machann manje kwit. Pase si m endispoze devan yon machann manje kwit. Ebyen si w endispoze, lopital yo pral avè w wi. M ta pral endispoze bò lopital la? Si m te bezwen al lopital, m ta pral kouche bò lopital la m endispoze? Men fò w pale. Ou wè machann manje kwit sa anba la? Jodi a lalo l ap fè. Mwen gen manje prefere m. Ou ta pran prizon pou li? Non, ou pale twòp sou bagay sa monchè. Ou pa ka fin pale ou retounen sou bagay sa toujou. Ou wè lè m rive bò machann nan? Lè m rive bò machann nan, m ap frape atè. Piti rele m, m p ap reponn. An jan manyen, manyen tout kò m. W ap di wè, ki tip feblès li gen la a wi. Konsa sosye, depi w asosye pa manje li gen feblès. Se konsa bagay la rive. Enhen. M konnen tèt boule. Non men pa menm pè monchè. Depi mwen rive kot machann nan, m tonbe. Vide dlo sou tèt mwen. Epi ou konnen yo gen dwa mete manje pa w pou ou. M ap di konsa depi w wè l fin manje la m pa manje li p ap revini non. Egzakteman. Pou m ka jwenn tou. Bon.